M ap voye yon gwo, yon bèl salitasyon pou nou tout k ap gade Sante pa m. Mwen se Lynn, nitrisyonis pa nou an. Anpil nan nou toujou ap plenyen de kòman li chè pou nou achte manje ki bon pou sante nou. Nou pral diskite jodi an kèk fason ou ka itilize pou achte manje ki bon pou sante w san ou pa depanse anpil kòb. Premye sa ou ka fè, se fè yon lis lè ou pral nan makèt. Gen moun mwen konnen ki pa renmen fè lis, men pandan yo lakay yo, yo planifye sa yo pral achte a nan tèt yo. Epi yo sonje tout lè yo rive nan makèt la. Men fè sa ki pi fasil pou ou a. Ou ka fè yon lis, osinon ou sèlman kenbe yo nan tèt ou. Poukisa nou panse li bon pou nou fè yon lis? Ebyen, se yon fason pou limite tèt ou. Non sèlman nan valè kòb w ap depanse, men tou ou limite chwa w yo. Dèfwa w al nan makèt la, ou achte pifò sa ou pa vrèman bezwen. Kounye an, lajan an vin fini nan men w. Lè w ap mache nan makèt la, se lè sa ou wè tout sa ou panse ou bezwen. Se swa ou vin depanse pi plis kòb ke w te dwe depanse pou jou a, osinon kòb ou depanse a pa menm achte sa w gen bezwen yo vre. Lè w gen lis la, sa ede w pou gen yon limit. An menm tan, paske lè w fè lis la, ou pran tan w pou w fè l, ou pi fasil pou w mete sa ki bon pou sante w ladan. Konsa ou ka evite achte manje ki pa fin bon pou sante w. Pa egzanp, si w te deja planifye pou w achte pòm, lè w rive nan makèt la, l ap pi fasil pou w chwazi pòm nan olye de bonbon an, si w gen lis lan nan men w. Pou moun ki gen smartphone osinon iPhone yo, ou ka fè lis lan nan telefòn ou. Se swa ou itilize yon app osinon ou ekri yo nan not seksyon sou telefòn ou. Yon lòt bagay nou ka fè se achte fwi ak vejetab ki an sezon. Fwi ak vejetab yo gen sezon yo. Lè yo an sezon, yo pi ba pri pase genyen yo anpil. Gen de fwa, yo konn tèlman genyen yo anpil nan stò a, pou yo debarase yo epi evite yo gate, yo mete yo nan sèl. Non sèlman pou yo pa pèdi kòb yo depanse an, men tou pou ankouraje w achte yo. Lè nou wè fwi ak vejetab yo nan sèl, sa pa vle di yo mete yo nan sèl paske yo pa bon. Mwen ta renmen pou nou sonje sa. Lè yo nan sèl, pwofite de okazyon an pou nou achte yo. Si w ap fè yon lis, ou gen dwa pa konnen kisa ki an sezon, men sa pa anyen. Ou ka annik mete sou lis ou, w ap achte nenpòt fwi ak vejetab ki an sezon an. Si ou fè l konsa, ou ka arive manje plizyè diferan fwi ak vejetab. Sa ap bon pou ou paske li enpòtan pou manje fwi ak vejetab tout koulè, paske yo chak gen kalite de nitrisyon ke lòt la pa genyen. Fwi ak vejetab yo, yo gen tout kalite mineral, vitamin, ak antioksidan ki se pwoteksyon kont maladi. Kisa pou sonje nan sa nou sot pale la yo? Gen jan nou ka fè pou nou achte manje ki bon pou sante nou san nou pa depanse anpil kòb. Sonje fè yon lis lè nou pral nan makèt pou n ka konnen egzakteman kisa nou pral achte. Yon lòt bagay nou di w ka fè se achte fwi ak vejetab ki an sezon, paske yo pi ba pri. Mwen remèsye tout moun ki t ap gade Sante pa m, cho pa w la, ki la pou ede ou menm, zanmi w ak fanmi w rete an sante. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt bèl emisyon enfòmativ. Mèsi.